nou pou le grand dialogue, nou pou une nouvelle constitution, nou pa pou, nou pa swete ke gen eleksyon ane sa a. Nou swete ke peyi a pran tan l pou l pale ak tèt li e ke d'autres partis politiques òganize yo, modènize yo. Nou pa aspire a ce que se yon sèl pati politik ki gen nan peyi a, men nou pa, nou aspire a ce que ka petèt gen 2 ou 3 gwo pati politik nan peyi a, kankou nan tout peyi. 143 pati nan yon peyi, se yon blag li ye. E ke nou menm, se sa k fè n ap pwomouvwa yon twazyèm vwa, se pa twazyèm vwa sèlman nan pwogram li, nan jesyon pati politik la, fò ke gon lòt fason ki fèt pou ke moun pa annik leve l di li l ap fè yon pati politik, men se popilasyon ki kreye 3 gran mouvman e ki peuvent se différencier tant par leur programme que par vizyon yo. E m pa kwè gon afè dwat goch ankò dans le monde, men gen différentes façons de voir les choses. Nou menm maten an jodi a, pour la première fois, nou eksprime les 11 voix de la troisième voie. Donk tout moun konn kote nou vle ale kounye an, tout moun konn kisa nou vle fè e atravè pati a, e se yon mouvman ki p ap kanpe. Nou ka konsidere twazyèm vwa kòm yon nouvèl revolisyon? C'est la révolution du bourgeois. Toutes les grandes révolutions étaient démarrées par un bourgeois ou une bourgeoisie. Castro était un grand bourgeois. Et aujourd'hui, je me considère comme le bourgeois de la révolution économique, sociale et politique d'Haïti. Alò, ki mekanis ke nou ap mete an èv pou ke nou kouvri tout teritwa a? Bon, koute, menm jan ou wè nou fè reyinyon sa a, gen reyinyon k ap fèt nan semèn nan sèlman la, nou fè plizyè reyinyon, nou fè reyinyon ak jèn, nou fè reyinyon ak fanm, men sa se nan zòn metwopolitèn nan, li pral repete atravè tout peyi a. Se poutèt sa nou pa tann ke pral gen eleksyon 2021 pou n kreye mouvman an. Se pa yon mouvman elektoralis li ye. Se yon mouvman dòganizasyon. Nou a 2 zan edmi e nou derape l. Sa di ke nou gen tan pou n fòme pati a, pou n mete estrikti yo. Epi se pati a k ap deside kote l prale, kisa l ap fè. Se pa yon moun k ap deside. Pa gen mèt. Pati a pa gen mèt. Kontrèman a lòt kote, pati sa a pa gen mèt. Mwen di w, mwen menm mwen ka pa menm siyen dokiman an. Doktè Boulos, ou kòmanse veyikile sa ki, daprè nou, pral fondman mouvman twazyèm vwa a. Nan tout konferans ou fè deja yo, kijan w wè fidbak la? Trè pozitif a dat, fò m di w sa. Yè m te avèk 250 fanm la a. E pa rapò o fèt ke se yon mouvman ki bay fanm lan yon gwo wòl, e m repete l tout kote, e yo resevwa l byen, se antandi. Koute, Reginald Boulos k ap fè yon mouvman, e gen anpil bagay ke moun panse de mwen, yo pa konnen m. Medam yo di, se premye fwa yo wè figi m, yo toujou ap tande pale de mwen. Gen anpil manti k bay sou mwen. Sa di ke m se peze souse a, m se mons lan, mwen se nèg k anpeche peyi a avanse, m se nèg ki met prezidan, k retire prezidan. Koute, jodi a mwen menm mwen kwè nan yon mouvman. Je suis au dernier quart de ma vie. Si m ka di m nan dezyèm mitan pwolongasyon an nan vi m. E m deside dedye rès vi sa a a chanje peyi Dayiti.